Where do I sit? That's it. Carel, kijan w ye zanmi m? Menm amou, wi. M pa wè w, men menm amou. Bonsoir et merci, merci d'avoir répondu présent. Which one's the internet's mic? This one? No idea. Okay, don't worry. Oh. I'm gonna move and you come in the middle. No, ready? You stay with me. Which one is live? This mic live on the internet. Okay. It's up to you. Okay. I move. It's live. It's wired. There's a cable. Encore une fois, bonsoir e m ap di tout moun mèsi dèske lè yo envite nou, lè ekip kanpay kandida Michel Martelly a envite nou, nou toujou reponn prezan. Aswè a nou gen yon pwen ke nou ta renmen debat, men byen avan ke n antre ladan l, gen yon ti ensidan ki sot rive nan peyi Jamayik, kote ke seleksyon nasyonal U17 la te anfas yon pwoblèm. Nou te deside ke nou pa t ap menm pale de sa paske nou pa t enbi de pwofondè pwoblèm nan. E dans un premier temps, nou te telefonnen biwo ansyen premye minis PJ Patterson ki te avèk nou isi a yè pou n te ka konprann sa k ap pase a, e biwo a te reponn nou ke misye te nan avyon, mesye minis la te nan avyon, premye minis lan. Donk se pou sa ke n pa t ka antre an kontak avè l. Nou t ap tann ke l te ateri pou n te rantre an kontak avè l, men antretan, e la megastar Wyclef Jean, ki te enbi de pwoblèm nan tou, nou te ansanm apremidi a, li te rive antre an kontak avèk seleksyon an menm. Donk, Wyclef a ban nou dè detay sou sa. E lesansyèl, se ke mwen kwè ke demen, seleksyon ap gen yon konferans de près, donk Wyclef vous donnera les détails. M te vle di nou ke m kontan ke m la aswè a, nan konferans de près sa avèk frè m, frè m e zanmi m Wyclef Jean. Wyclef se yon moun ki reyisi nan lavi l. E jodi a, li klè, li klè ke Wyclef Jean mande chanjman pou peyi a e l pare pou l sipòte yon kanpay k ap pote chanjman. Chanjman ki pou pwofon e vre, pwofon e vre pou Ayiti. Yon peyi ki se youn nan peyi ki pi pòv pami peyi pòv. Wyclef Jean se Ayisyen ki pi fame sou latè. E nou koube byen ba pou n salye li, pou n remèsye l pou jan l pote drapo peyi a wo chak fwa l te rive nenpòt ki bò atravè lemonn. Apati de demen, m poko ap di sa. Avan sa, Wyclef, m vle di w mèsi. Mèsi paske w avèk nou. Avèk nou aswè a la e avèk nou apati de demen nan kanpay k ap ouvè demen an. An efè, demen n ap ansanm nan vil Kap Ayisyen pou n demare yon kanpay, yon kanpay ki pou mennen nou a la viktwa final, yon kanpay k ap fèt nan tout peyi a, du nord au sud, de l'Est à l'Ouest. M ap raple nou une fois de plus ke patnè nou nan konba sa a, patnè nou rete e l ap rete sèlman pèp ayisyen an e tout moun ki vle byen pou pitit peyi a e pou peyi a. Tout sa k gen lòt enterè ki kache dèyè tèt yo, pa gen plas, pa gen plas pou yo nan kanpay la. Pa gen plas pou yo bò kote nou. Paske nou menm nou priyorize Ayiti a pitit li. Lè chanjman an rive, lè a rive pou gen yon moun k ap pale pou pèp ayisyen an. Yon moun k ap pale nan benefis peyi a, nan benefis pèp ayisyen an. M ap di ase, n ap demare kanpay sa a pou n pote lajwa, pou n pote mizik, pou n pote lanmou, pou n pote lapè, lapwosperite, devlopman e chanjman nan chak kwen peyi Dayiti. Mwen evite pale de pwen sa a, Wyclef. Okay. I'll let you talk about it. Okay. Avec vous, mes chers amis, la mégastar Wyclef Jean. Thank you, Excellence. M ta renmen salye premye pèp ayisyen an. Tout pèp ayisyen total k ap swiv mwen nan entènèt lan kounye an, avèk tout pèp ayisyen an ki deyò a kounye an. M ta renmen salye Ekselans lan, fanmi Ekselans lan, tout laprès ameriken, kreyòl, fransè, kanadyen, tout peyi an nèt. Jodi an, se yon gwo jou mwen. Nou toujou tande m chante nan mizik mwen yo, m di kreyòl mwen malouk, men m eseye pale kreyòl. Youn nan rezon ke m pale kreyòl yo, nou pa janm mande tèt nou ki poukisa m pale kreyòl byen konsa. Youn nan rezon ke m pale kreyòl konsa, se paske 1994, 1994, m ap pale kreyòl men fè efò nan anglè a tou. 1994, mwen avèk ti frè m yo, kouzen m, nou te gen yon ti gwoup ki rele Fugees. Gwoup sa, lè gwoup sa fèk ap kòmanse, m sonje ke nou ale Miami. Men kounye an, tout moun konn Fugees. Men 1994, pa gen moun ki te konn Fugees lè a. Fugees potko pran elan. N ap jwe nan yon ti klòb Miami ki rele Cameo. N ap jwe nan yon ti klòb. Lè sa a, Fugees poko vann yon plak. Lè nou tande m ap chante, lè m di nou ke m te travay nan Burger King, ou papa m se te dishwasher, se yon reyalite ke sa te ye. N ap fè repetisyon an, yo ba nou sa ki rele per diem. Per diem se lè w fèk ap kòmanse nan mizik lan, chak jou yo ba w 50 dola pou tout jounen an nèt, pou al achte yon ti manje, pou al achte dlo pou bwè. Yo rele sa per diem. Pandan n ap fè repetisyon sa a, Ekselans lan antre nan repetisyon ke n ap fè a pou nou jwe sware an. Lè Ekselans lan antre, nou tout, nou se fanatik Ekselans lan. Otomatikman nou vire, nou di, O! Ekselans, nou renmen mizik ou, nou tande mizik ou nan kolèj, tout kote. Pa manyen fanm nan konsa. We love you, man. Mickey, you the greatest. Mickey, you the greatest. Ekselans lan di, a, m pa nan tout bagay sa non mwen. M tande ke yo di gen yon gwoup k ap jwe la ki ayisyen. Se sa k fè mwen vin la, paske mwen tande gen yon gwoup la ki ayisyen. M gade Ekselans lan, lè sa a m peze petèt 135 liv. Ekselans lan, li gen yon bèl kle machin nan men l. M p ap janm bliye sa. Kle machin sa a se te yon Mercedes blan. Ekselans lan pa konnen mwen okenn kote non. Li di, paske se Ayisyen nou ye an, li di men kle machin nan, al fè yon woule. Swiv li, swiv istwa m nan byen wi. M ap pale w on nèg ki te travay nan Burger King. M gen yon rèv, men rèv lan poko akonpli. Si Ekselans lan mete m nan Mercedes lan kounye an m chita nan Mercedes lan. Kounye an nan tèt pa mwen, si m pa t gen anyen, kounye an mwen wè yon opòtinite, opòtinite pou m reve. Si ou pa ka reve, ou pa ka reyisi. Kounye an, lè w ap reve pou rèv lan vin yon reyalite, fòk gen yon moun ki pou di w ke rèv lan, li ka vin yon reyalite. Se rezon sa ke nou wè mwen chita la jodi an, mwen konfòtab. Gade yo bay Wyclef kanè, paske se konsa li te ekri. Paske ajanda Wyclef te genyen an, mwen konfòtab. Mwen di sa ankò, mwen konfòtab. Tout moun ki t ap swiv Wyclef lan, m vle nou tande mwen. Fas a fas, jèn kore jèn, peyizan, tout pèp ayisyen an, se Wyclef k ap pale avèk nou. Mwen di nou ke mwen konfòtab. Ke Ekselans lan, Michel Martelly, ke l ap avanse peyi an devan. Poukisa? Paske yon moun ki fè lavi l baze sèlman sou politik ayisyen, montre m sa ke li vrèman akonpli. Fiti Ayiti an, nou bezwen yon moun ki pa yon politisyen, men yon moun ki ka met moun bò kote li pou chak depatman ki ka panse. Paske jou politisyen yo, jou sa yo pa egziste ankò. Si n ap gade sa ki nan lemond antye kounye an, fiti lemond lan se nan men jenès lan li ye. Jenès lan, men avèk sajès granmoun yo. Tout fanatik mwen yo nan Facebook, nan Twitter, nan blogs yo. I want the international community to understand my name is Wyclef Jean. And today I am in my country of Haiti and I am endorsing the next president of Haiti. My good friend, but beyond a friend, a leader to the nation of Haiti, Michel Martelly, I want to thank you.